kreyasyon. Bondye beni legliz la. Gen anpil bagay ki kreye. Se pa Bondye ki kreye avyon. Men avèk entèlijans li bay lòm. Sa ki nan li al bay lòm nan, lòm gen kapasite l fè sa. Li pa bezwen di tout lòt bagay yo ka konprann. Mentnan, pou montre valè lòm gen nan zye Bondye, lè Bondye fin kreye l, li pèmèt li patisipe nan kreyasyon an, sa di nou konte anpil pou Bondye. E sa ki fè m mal, lè yon moun pa konn valè tèt li, k ap fè tenten pou tenten, li pa konprann kiyès li ye kay Bondye. Men si w te konn kiyès ou ye kay Bondye, sèl ti lòm ou wè la a, sèl ti lòm ou wè la a, Se plizyè syans ki met ansanm pou yo etidye le corps de l'homme. Yo pa kapab. Je w se yon syans ki pou teste ou sèvo a se yon. Jan w panse tou sa se syans. Se plizyè syans ki met ansanm pou yo fè kòmsi yo te ka etidye lòm. E anpil fwa yo kwè yo ògeye. Medsen yo souvan ògeye. Men anpil fwa Bondye demanti yo. Bondye beni legliz la. Mentnan, lè Bondye fin an amoni avèk nou konsa, jiskaske l kreye l pèmèt nou ap bay non, jiskaske nou ka pale fas a fas, li ba w lòd, li ba w avantaj, li di w ka manje sesi, ou pa ka manje sela, se pou w kontwole, li ban nou pouvwa sou bèt ki anlè, li ban nou pouvwa sou bèt ki sou tè, e li ban nou pouvwa sou bèt ki anba, bèt ki nan dlo yo tou li gen pouvwa sou yo. Lòt pwason ou wè la se lòm ki ba l non. Kabrit se lòm ki di sa se kabrit. Bèf se bèf. Sa m renmen an, li di, non sèlman li di sa se pwason, li di sa se teta. Bondye beni w. Li di sa se mè balawou. Non sèlman sa, li di sa se mori. Se lòm ki distenge chak tip de pwason. Montre valè lòm, jan lòm te ye avèk Bondye. E malen an, Satan le dyab, li jalou de pozisyon lòm avèk Bondye paske li menm li pa ka repanti ankò. Li konnen li la pou lanmò etènèl, li la pou lajeyèn. Li santi lòm, Bondye kreye lòm pou lòm viv etè. Li fè w pa di menm jan avè l, ou menm se kreye l kreye l, li kreye w, men bon se pa moun ki kreye Bondye, Bondye sibsiste. Moun ki konn ap mande ki moun ki kreye Bondye, Bondye pa kreye. Moun ou vle di Bondye pa egziste, non li pa egziste, men Bondye sibsiste. Se li menm ki fè tèt li pou kont li. Bondye beni legliz la. E la, malen tèlman jalou, li son rize, li chèche yon mwayen pou l antre nan lòm, pou l pèmèt lòm pèdi sa Bondye sere pou, asavwa lavi etè, pou lòm viv anpil tan, pou lòm viv pou tout tan, menm jan avèk Bondye. Li jalou. E l kreye yon mwayen, li antre nan Èv. E m ta renmen legliz la konprann mwayen aswè a, c'est le doute. Bondye beni legliz la. Chak fwa dyab la vle trennen w nan peche, li itilize le doute. Èv te konnen byen Bondye te di pa manje. Men l tande Satan, l bay Satan tan pou Satan pale avè l pou l di, Dieu a-t-il réellement dit? Depi l kòmanse nan di sa a, èske si m manje vre, m ap mouri? Depi w kòmanse nan dout, w ap mande èske Bondye ka fè l vre? Èske Jezi ap vini vre? Ou kòmanse sou wout pèdi. Se sèl pawòl m kwè e pèdi nòtman. Je donnerai ma tête à couper, Jezi gen pou l vin. Depi w wè se Bib la ki di l, manman m mèt di l m gen dout, papa m di l m dout, men depi se Bib la ki di l, m kwè a 100 pou 100. Pa gen dout sou sa. Bondye beni legliz la. Mentnan, imedyatman malen antre, li pale a Èv, Èv tande, Èv goute, li pote bay mari l, mari l manje, jwèt la gate. Bondye beni legliz la. Jwèt la gate, mentnan vin gen sa yo rele la dekonsilyasyon. Mentnan, piske lòm te konsilye, Satan vini, li pèmèt lòm dezobeyi Bondye, vin gen la dekonsilyasyon. Mentnan, men ki kote merit de la rekonsilyasyon soti. Piske lòm avèk Bondye divize, piske jan bagay la te ye a, li pa konsa ankò, mentnan gen yon lòt bagay ki. Paske Bondye te di, Depi nou manje, n ap mouri. Selon Women 6, vèsè 23, li di, Le salaire du péché c'est la, mais le don gratuit de Dieu c'est la vie éternelle. Sa di, depi ou peche, ou la pou mou. Lòm peche. Pwosesis lanmò fizik lòm kòmanse. Lòm mouri espirityèlman paske li detache avèk Ab la. E lòm gen pou l mouri etènèlman. Se sa Satan fè nou pèdi a. Li mete nou, li fè nou, nou te gen pou nou te viv etènèlman, men dans l'éternité bienheureuse, men kounye a l pral fè nou al viv dans l'éternité malheureuse. E mentnan, si bagay la te rete nan Adan ki la pou l mouri, tout desandan Adan yo, tout moun ki la, ki se pitit Èv avèk A, nou tout ki la, nou te la pou n mouri, nou la pou n pèdi, pou n al menm kote avèk Satan. Paske nou se pitit sa, Ah, nou se pitit a Adan. Legliz la, wi. Nan men, m wè gen moun ki genlè gen moun ki pa janm peche la, ki pa dakò èske yo se pechè. Èske gon moun la ki pa peche? Èske gon moun, si gon moun ki pa janm peche, leve men l pou mwen, silvouplè. Non sèlman nou eritye peche papa nou Adan, men nou menm nou kontinye ap fè kontinye ap fè peche. Pa gen moun ki peche. Labib di nan Women 3 vèsè 23, sa tèlman senp, sa tèlman klè, lè lòm fin peche, lè yo tande Bondye nan jaden an, y al ka. Nou pa ka viv laglwa de Dye, paske yo la pou nou, nou dezobeyi Bondye. Mentnan, si gon moun ki te leve men l, m t ap konprann sa Kris te di nan Jan 8 vèsè 7 la. Moun ki san peche a, l mèt voye premye. Moun ki san peche a, l mèt te leve men l. Menm si w ta di, sa m te konn fè lontan an yo, m pa fè. Bezwen larekonsilyasyon paske nou tout nou se pechè. Men si tout moun se pechè, kounye a tout moun bezwen nesesite, tout moun gen nesesite, tout moun gen bezwen pou rekonsilye avèk bon. Tout moun peche. E menm si w ta di, m pa touye moun, m pa vòlè, m pa pran madanm moun, e pa sèl sa yo ki peche. E sa m renmen avèk sa, avèk Bib la, li di, tout moun peche, e non sèlman li di, depi ou fèt ou eritye peche pa papa w Adan. Tout moun se ti pechè, ou fèt ti pechè. E gon sèvitè k al pi lwen, e sèvitè David, li di, depi nan vant manman m, mwen fèt avèk peche nan, sètadi, nati nou menm vin nati pecherès, paske moun ki anjandre nou, asavwa Adan e Èv, yo se pechè. Kounye a, tout pitit li yo, tout pitit pitit li yo vin gen nesesite pou rekonsilye avèk Bondye. Mentnan, sa pa ka ret. Nan Sòm 103, vèsè 10. Il ne nous traite pas selon nos péchés. Si jan bagay la te ye pou l te fèt la, li te kite l konsa, pa gen nou youn la ki t ap gen esperans sa, sali. Aprè lavi etènèl n ap pale a, aprè viv pou tout tan n ap pale a, pa gen nou youn la ki t ap resevwa l. Paske Adan te gentan lage nou nan tchou, nan tchouboum. Li vann nou. Si pa gon moun ki pou vin achte nou, si pa gon pon ki vin fèt pou pèmèt nou rekonsilye ankò avèk Bondye, se pa nou k ap grav anpil. Bondye nan lanmou l, li pa trete nou selon jan sa te dwe fèt la. Paske l te di nou la, n ap mouri, e vrèman pwosesis lanmò kòmanse, e vrèman nou mouri espirityèl, men li tèlman renmen lòm, se poutèt sa m fè w wè valè w gen nan je Bondye, Li tèlman renmen nou, li tèlman gen valè nan je l, depi lè l ap kreye nou, li ban nou valè, li pa ta ka kite nou pèdi konsa. Li fè yon plan de redanmsyon, li fè yon plan de rekonsilya-, kalkil. E si legliz la byen konprann lèzistwa de la Bib, menm nan delij Noye, Nan delij Noye, Bondye, lòm, lè l gen Bondye, Bondye di l ap detwi latè. Latè detwi, men Bondye sove yon ti pèp Noye. Bondye beni nou. Bondye sove yon ti pèp Noye. Ou pa konn wè lè w gen yon plan mayi 2 mwa oubyen 2 mwa edmi, ou pa twò fò nan jaden. Ou wè si li fè gwo zepi, se yon bon plan li ye, li donnen bonè. Èske w ka pèdi plan sa a? Ou renmen l. Chak fwa l donnen, ou toujou kite yon bèl zepi pou plante. E malgre lòm.